w sot fè la? Kouzin mwen, jis. Kòman kouzin nan? Sa bèl sa w sot fè a. Sa pa kay kouzin mwen. Kòman kouzin ou an? Kouzin kote kisa? Kouzin kot manman m, mwen tout se de sè nou ye. Kouzin kot manman? Ya. Gade, Wòdè, ou pap janm fè sa ankò, tande. E m pral tire w. M ap tire w, ou konn poukisa pou respekte madanm moun menn. Konprann? Ou pa gen dwa pou ap replike avè m papa. M ap pale ansanm avè w mèt. Pela. Yo, èske se yon grenn ou bwè ou pa respekte madanm moun? Yo, gade, gade non. Ou wè m p ap tire w non. Paske m wè w sanble yon ti inosan menn. M te ka tire w, men w te ka ti frè m. Men m p ap tire w. Sa Chantal m ap kwaze, tande brother. Ale non papa! Gade pou sa gade menn. Alo. Kòman w ye la pitit mwen? Bon epa m pa janm tande w menm di m non. Di m wè men w pa janm vini. Ey madam silvouplè w ka dim kote la pou m fè pou m al Lestan Santral? Epi mwen m ap tann ou depi 2 Ey madam m ap pale avè w ou pa reponn. Talè, talè pitit, m ap rele w pitit mwen, fon ti tann mwen. Bon, nou menm limena sa yo, kòman nou ye kounye a menm, demwazèl kounye a, epa nou pa respekte granmoun? W annik parèt, ou pa menm salye m menm, se direksyon ou vin mande m, konsa paran w te elve w? Oh, kòman, on direksyon yo nik ap mande w kounye a w rete w ap pale on pil pawòl nan telefòn, m ap pale avè w menm reponn ou pa ka reponn. Waw! Bon, mwen si te mwen ki te granmoun w, M pa kwè w t ap janm nan nivo konsa non, m ap pale avè w epi se. Direksyon ap mande w ap pale anpil. Humm Jezi, limena konnya papa. Humm tan an fini vre, timoun konnya pa respekte granmoun, yo pa konn jan pou yo abòde moun, yo pa konn jan pou yo pale ak moun. Gad yon tan Jezi. Humm. Chè lavi sa wè vi pran plezi a madanm a moun sa si moun pa pote pou li wap tranen gade kijan a manke tiyem la pou dan ri menn e nèg la tap gen rezon paske m soti lakay li vre nèg la te ka fèm sal vle men se Bondye ki pase nan tèt nèg la ki fèl pa gentan fèm nenpòt bagay la bagay sa m tou bal vag m pap pran plezi a madanm a nèg ankò antouka mèsi Jezi paske w pa kite sa rivem mèsi anpil e se yon dènye fwa tou. Misye chita la lontan, misye ka gen kèk bagay k ap fatige l. Se menm machann nou ye, fòk nou pale. Patnè m, sa k ap fèt? Ebyen chita non, papa. Ah ok, pa gen pwoblèm. Ya, sa k regle menm? Ou chita bon moman la, m wè w ap panse anpil, frè m. Sa k pase? Monchè, menm si m ta di w pwoblèm mwen, L ap difisil pou n ta jwenn yon solisyon. Bon, m kapab konprann ou. Men si nou ka pataje kèk ide, se menm nasyon an nou ye, nou ka pote kèk konsèy. Monchè, m pa gen pwoblèm kay, m pa gen pwoblèm lajan, m pa gen pwoblèm anyen. Men, m vrèman gen pwoblèm. Ok, men sa k ap pase w? Yo, ou pa ta imajine menn. M gen 6 mwa a fi a. E s on moun m renmen menn. M bay tout sa m posede, tout sa m kapab. Epi lè m debake lakay mwen menn, m al kwaze fi a sou kabann a menm moun li te di se kouzen l la. Kisa? Oh, pa yon nèg sou madanm, sou madanm ou menn. Sa w fè misye papa? Oh. Monchè, m te gen yon zam lakay la menn. M friz misye. Men lè m ap gade misye fizikman, misye pa yon nèg ki ka goumen avè m. E li s on timoun tou. M te ka. Moral ou wo anpil menn. Oh, m oblije fè yon refleksyon, misye te ka ti frè m. Li te ka yon zanmi pou mwen, li te ka yon ti fanmi mwen. M pa fè l anyen. Bon, se sa menm. Yo, lavi a se konsa menn. E dèfwa ou konn gen moun nan w ap panse byen avè l, epi se pa sa k nan lide l. Li ka wè se yon tinedjè, ou konprann sa m di w la, ti nèg k ap fè stil nan lari a, se avè l, yon ti blòdè pou l ap tchip, ou konprann? E sa ke m ka di w menm se kouraj, ou konprann? Sa ki rive w la, li pa sanp li zanmi m. Li pa sanp li zanmi m, ou konprann? Il sifi ke se kouraj epi ou ka eseye yon lòt fwa ou di mwens se konsèy sa ke m ka ba w, ou konprann? Paske. Monchè man, mèsi pou konsèy la man. Mèsi pou konsèy la, m renmen sa man. But m panse ak konsèy sa, petèt m ka reflechi yon ti jan pi bagay epi m ka jwenn nòmal mwen. Koz m santi tèt la pa twò nòmal nan moman an la menm. Antouka man, se repoze w menm, ou konprann? Sandou mon amour. Oui bby. Waw bby, ou tèlman mete m, fè m santi m nan po m, m tèlman santi m byen bby lè m avèk ou, sa s on lòt bagay bby. M renmen w osi bby. Bby, m pwomèt ou jan m renmen w lan, a chak jou ki rantre m ap toujou renmen w plis. Ou vrèman nan sans mwen bby. Mwen menm, se pi bon anj ke Bondye te ka fè m kado nan vi m. M pa bezwen lòt fi aprè ou bby. Ou twò nan sans mwen cheri kè m. Mwen renmen w osi bby, ou nan sans mwen. M nan sans ou anpil jan ou nan sans mwen an bby. Ou kwè sa bby? Wi. Waw, m pa ta vle pèdi w pou okenn lòt fi non bby. Mwen menm osi m pa ta renmen pèdi w tou. Ou met souri nan vizaj mwen a chak jou bby, chak jou ki antre bby, s on lòt bagay. Ou stil fè kè m bat trè fò bby. Bon, m santi sa te pran twòp tan menm pou m te gentan gen w nan vi m. Ok. M tèlman santi m byen avè w s on lòt bagay. M ap tou pwomèt ou sa bby, m ap renmen, jan m renmen w lan, m ap renmen w pi plis chak jou ki antre. Epi tou, m vle fè w konnen sa. Ou wè mwen menm, m se youn ki prè pou m fè nenpòt sakrifis pou ou. M prè pou m fè w kado, menm sa m pa posede tèlman m renmen w bby. Ok, mwen menm osi bby. Ou konnen m renmen w anpil tou. Mèsi cheri kè m paske w pwomèt mwen ke w renmen m. Epi tou sa m gen pou m di w ankò mon amour, m santi m pa ka nan yon relasyon an kachèt avè w paske m vle al avè w lakay la e prezante w manmi m. M vle fè w fè konesans a fanmi lan bby. Vrèman? Wi bby. Enben ok, kilè w chwazi fè sa? Kounye a menm m vle fè sa bby paske manmi lakay la e manmi tou ap byen kontan pou l ta resevwa w kòm pitit fi l. Deja m se pitit manmi m, ou menm se w ap pitit li paske se mennaj mwen, m pral prezante w lakay la bby. Enben ok bby, n ap fè sa. Sa p ap pwoblèm pou ou bby? Non, li p ap pwoblèm. Mon amour, ann fè sa non bby, an nou tou ale cheri kè m. Dakò bby.